rezon la? Bon, rezon k fè m la, e akoz misye k fè m la. Akoz de kiyès? Akoz misye. Kòman l rele? Ayo. Ayo? Wi. Kòman? Kote, moun ki kote w ye? M se moun Aken. Kòman w fè Tigwav? Akoz misye k fè m Tigwav. Kòman? Li te rankontre m ande 17 ka yon dam k ap fè manje k rele Eva. Kounye a m t ap rann madam nan sèvis. Kounye a misye wè m. Kounye a la menm, li wè m kote Eva, l rele m. Li di m konsa, bèl ti gason tankou w, ki an fè e kote Eva w rete bagay sa yo. Kounye a m di, e li k ban m bay manje pou li bagay sa yo. Kounye a li di m enben oke. Kounye a li di m konsa, èske m dakò l ap ban m 500 dola pou m al nan relasyon seksyèl ansanm avè l? Gason sa wi. Se sa l di m. Kounye a mwen di l konsa, pa gen pwoblèm a sa. Kounye a la menm, 2 mwa pase, 3 mwa pase, li pa ban m kòb la. Nou t al nan relasyon? Wi. Konbyen fwa w al nan relasyon ak misye? M al nan relasyon plizyè fwa. Kiyès ki gason, kiyès ki fanm nan? Misye fè m gason, li fè m fanm, misye gason. Kounye a la menm, misye pa janm ban m kòb la. Lè l pa janm ban m kòb la konsa, mèkredi a, m monte lakay li a, mwen anfonse pòt kay li a, mwen antre anndan, m sezi yon telefòn. Sa vle di pou l ka peye m. Kounye a la, lè l wè sa vin bagay, li vin dèyè telefòn nan nan men m. Mwen di konsa, men kòb telefòn nan wi, al tire telefòn nan pou sa fini, pou w ka ban m 500 dola pa m nan. Ou konprann sa m di w la wi? Kounye a la menm misye depèswade, l al nan komisarya avè m. Lè l rive nan komisarya ansanm avè m, mwen tou di men sa, men ki vi n te konn ap mennen, men sa n te konn fè. Sa n te konn fè? Nou te konn ap fè bagay. Masisi? Wi, kounye a la menm, kòman, e chèf de pòs la tou kenbe nou. Men kounye a la menm, lè yo di m konsa, èske misye pèdi? Mwen di wi. Lè y al lopital avè m, misye ap plede. Kounye a chèf de pòs la di konsa, depi l rive nan komisarya la, l ap plede. Y ap bat li, y ap fèmen l. Kounye a, jiska mentnan, l pa janm vle bay laverite. Ou t al lopital? Wi, m al lopital. Ki rezilta tès la? Li jwenn mwen pèdi. Ou te pèdi vre? Se pa mwen k fè sa, e pa mwen menm. Misye se yon timoun lari l ye. E nan lari l rete. Ou wè si w yon timoun lari w ye Neobi. Ou wè lè m rele, lè telefòn nan pèdi an, mwen rele yon bòfrè l k ap travay, ki k ap travay Jeremi. Bòfrè a di, a, mwen te gentan di w Neobi pa moun, pa nan fanmi m. Neobi pa nan fanmi m, mwen retire moun sa nan fanmi m. Manman Neobi. Misye k ap pale a. Manman Neobi di m Neobi pa. Konbyen fwa n al nan relasyon seksyèl? Plizyè fwa, m pa raple m. Misye, ou gen konsyans misye pèdi? Bon, m pa al lopital la avè l jis pou m gen konsyans paske m pa wè. Lè fini tou. Men sètifika la wi. Wi la. Sètifika la. Lè misye te lakay mwen menm. Atande, atande. Sètifika swa l nan men moun nan. Nan lopital nan ou te nan ale la? Wi, men m ap montre w sa yo te ban mwen pou m al lopital la. Ou kapab dechire l. O o! Preskripsyon yo te ban mwen. Yo ba w preskripsyon menm? Non, non. Pou enfeksyon? Sa vle di, lè jij la t ap voye m lopital la, yo te di m yon lèt pou m al lopital. Men lèt la. Sa e lèt la l ban mwen. Kounye a la menm, preskripsyon yo nan men chèf de pòs la.